Nou di yon gwo kout ayibobo awochènago pou chak grenn Ayisyen ki kanpe a yon grenn manchèt pou l delibere tèt li nan Bwa Kale a. Jodi a, nou wè yon seri de medya, yon seri de tchoul oligat yo ki dèyè mikwo, ki sòti pou detwi Arab, dèske m ap di pèp la, kontinye Bwa Kale a pou l delibere tèt li, pa neglije bay gang yo Bwa Kale a. Romanes Samedi pran foto m, pran imaj mwen, di m se gang k ap bay pèp la manchèt pou y al fè gè sivil. Men Romanes bliye bòs li Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, lè yo te konn antre nan katye popilè a inè dezè di maten al bay galil pou destabilize peyi a, li pa t janm te konn repwoche yo. M pa bay pèp la galil mezanmi, m pa ba l M1, m pa ba l M16, m ba l yon grenn manchèt ki make libète, egalite, fratènite. Nou pa wè pandan Bwa Kale a ouvè la a, kòmanse a la a, pa gen kidnapin k ap fèt 24 sou 24 anndan peyi a? Jodi a, nou di pèp ayisyen, batay Bwa Kale a si n gen malè, nou fè yon ti poz ladan l, gade, se kounye a wobinèt san pral koule anndan peyi a. Rete konekte avèk lapolis pou n derasinen gang anndan peyi a. N ap sòti nan gang a sapat yo, n ap monte nan gang a vès yo. E sa k fè n di Dòsena, ou gen lis 12 gang k ap vann zam anndan peyi a, ou pa janm ba nou l. Nou di lòt semèn, Bwa Kale a pral lakay Dòsena pou Dòsena ba nou lis 12 gang sa yo k ap vann zam anndan peyi a. Lafwa dènye, nou wè Theriel Thelus ki fè yon tweet ki di ti nèg Magali a ap bay manchèt. M ap di w Theriel, mwen renmen travay ou a. Si w ap travay pou popilasyon an, ou pa ka anfas yon moun k ap batay e m sou le teren mwen menm. Jodi a, m panse moun ki vle fè yon travay pou peyi, nou pa ka nan zigzani, nou pa ka nan yinghang. Pase peyi a bezwen moun konsekan, moun ki pou ede l, ede peyi a delibere. Peyi a bezwen nou. M bat bwavo menm si e dèyè yon mikwo Kanada w ye, m bat bwavo pou ou, gen enfòmasyon lè w bay yo. Depi yo fyab fò m bat bwavo. Men lè w pran m kòm yon ti jèn ki sou le teren k ap batay chak jou, ou chwazi di m ti nèg Magali. Magali te nan yon manifestasyon lè Bwa Kale te atè, epi yo vini pou yo asasine Magali. Si m ka fè l epanye tèt li, m pa wè sa deranje non. Kèlkeswa moun nan, moun nan te gen dwa pase nan Leta, men jan yo pote boure sou li pou y asasinen l kri devan je popilasyon an, m te gen dwa, ekip mwen an te solidè, te vle epanye l, yo epanye l. Depi lè a m gon kritik Theriel Thelus ap pote pou mwen, m se ti nèg Magali Abitan. E Theriel Thelus te ka plis ti nèg Magali Abitan. Lè l te nan RCH 2000, Magali t ap bwote kòb Leta, anrichi jounalis. Li pa t konn anrichi m mwen menm. Paske m te sou le teren mwen menm m t ap batay kont sistèm gangsterizasyon sa a. Jodi a m ap di pèp ayisyen an, Bwa Kale sa a, se make libète, egalite, fratènite. Pa kite pèsonn ki di w pa kenbe yon grenn manchèt nan men w. Manchèt sa se li k pou delibere tèt ou. Se sa k fè m di pèp ayisyen an, nou pa nan fè bak nan batay la, ann kontinye avanse pou n derasinen gang anndan peyi a. Kèlkeswa moun ki kanpe anfas batay Bwa Kale a, pa neglije ba l Bwa Kale. Paske peyi a bezwen stabilite. Nou gen yon petisyon n siyen de fen jiyè a fen out pou 30 mil dyaspora antre nan peyi yo. Sa k ka vin jete dlo nan bitasyon yo vin jete. Sa k ka vin ede yon fanmi pou l vin ede l. Sa k ka vin wè yon vye fanmi l te gen 40 an, 50 an l pa t janm wè pou l vin wè l. Se poutèt sa Bwa Kale a eklate la. N ap di senpatizan dyaspora mwen yo, si n t ap voye 50 dola ameriken pou yon fanmi achte yon ti sak diri, voye 5 grenn manchèt, 6 grenn manchèt fè l kado pito. La l ap ka delibere tèt li. Olye w voye 100 dola ameriken fè yon fanmi kado, fè l kado yon douzèn manchèt, l a delibere tèt li. Se sa wi Romanes Samedi pa vle tande a. E l tande Bwa Kale a pral rive sou Reginald Boulos ki bòs li, Dimitri Vorbe. Makèt pèp la kraze ki se Kwabosal, tout peyi a e Delimat k ap fonksyone, makèt Boulos. An pou Bwa Kale a pa rive sou Boulos, pou Bwa Kale a pa rive sou Dimitri Vorbe, pandan ke makèt pèp la kraze ki se Kwabosal, n ap toujou rayi l. Jodi a m pa ka gang pou Romanes Samedi. Romanes Samedi ou gon bòs, m pa gen bòs mwen menm. Jodi a m ka di, kèlkeswa moun ki fè erè nan peyi a m ap frape l. Romanes gen bòs li pa ka frape. Gen moun li pa ka frape. Pa bliye! Se Joseph Lambert te vin sou do machin sot Jakmèl avè w. Mwen m pa gen moun ki te vin avè m. M se pitit geto, m ap toujou rete pitit geto. E m ap ka kanpe, m ap gen kran pou m batay anfas kèlkeswa moun nan. Jodi a, m panse si yon moun w ap fè yon batay pou w ede pèp la sòti nan soufrans ke l ye la, nan ensekirite l ye la, ou pa ka ap mache atake moun. Moun ki sanble, rasanble. Ann batay ansanm pou n delibere peyi a. Jodi a batay Bwa Kale a, l ap kontinye sou tout fòm pou n delibere sa k pi mal yo. Pou tout dyaspora ki pa t janm ka antre nan peyi a pou yo antre. Nou bay mwa jiyè a la a mwa out pou omwen 30 mil dyaspora antre anndan peyi a pou yo vin pote solidarite yo avèk sa k pi pa kapab yo. Se poutèt sa m ap batay. Jodi a si pa gen gang nan peyi a, mwen gen fanmi m ki gen plis ke 13 an, 14 an k pa janm vin nan peyi a, men y ap vini. Depi Mateli moute l pran pouvwa la, pa gen pèsòn ki ka antre nan peyi a. On moun ou antre la yo kidnape w. Mateli bay ki rad ki sou w depi lè w pran avyon nan peyi kote w ye a. Reginald Boulos di men ki rad ki sou w, li fè kidnape w. Ki ankourajman w pral bay moun nan la? Se bwa kale, se grenn manchèt ou ki ka delibere peyi a pou dyaspora a antre mwad out, mwad jiyè, ayibobo pou chak grenn dyaspora k ap vin wè fanmi yo anndan peyi a.